Mwen kontan pou m salye chak grenn zanmi, chak grenn fanmi ki pral tonbe sou videyo sa. Mwen pote yon opòtinite pou ou, mwen vin ofri w yon opòtinite. Ou menm ki pap travay, ou menm jèn fi, jèn gason k ap viv Sendomeng, Ayiti, kèlkeswa peyi ke w ap viv la. Bon menm ke w ap travay, opòtinite sa, li pap deranje w nan anyen. Ki se Gift of Legacy. Kisa ki legacy? Legacy se yon sòt de donasyon, echanj de kado, ki fèt de moun a moun. Ou entegre nan Legacy pou 25 dola ameriken, ou ka Sendomeng ou fè l, paske peso a li ka chanje an dola. Ou mèt Ayiti, ou ka rantre nan Legacy. Ou pral di m ou pap gen dola, ou pa bezwen gen dola. Ak a sa w genyen an, ou ka entegre nan Legacy. Lè w entegre nan Legacy, ou fè yon don de 25 dola, w ap bezwen yon kont Gmail, non w, prenon w, nimewo telefòn ou. Epi w ap sèlman envite 2 moun. Ou pral di m ou pap jwenn moun, w ap jwenn. Paske ou toujou sou TikTok lan, ou sou Facebook, ou gen kondisip de klas, ou gen zanmi, ou gen vwazen, ou gen vwazinaj. E m panse ke si w pale avèk 10 moun, menm ke 10 moun pa ta reponn ou, men w ap jwenn 2 oubyen yon grenn kanmenm k ap reponn ou. Zanmi m, si w ta renmen chanje vi ekonomik ou, pa neglije Legacy tande, kòb la li menm li reyèl. Legacy pa yon platfòm kote yo pral di w al depoze tan kòb nan biwo. Non. Depi w fin bay 25 dola, ou pa gon goud w ap bay ankò. Se chita tann ou menm pou lejand, pou nan mitan tablo a pou resevwa 200 dola. Dènye tarif kòb ou ka fè nan Legacy, li se 40 mil dola. Ou sezi? Wi, wi, gen moun ki fè l deja. Ayisyen parèy ou. Gen tout nasyon ki nan Legacy. Ou menm Ayisyen, ou pa vle pwofite, paske w pral di m ou pèdi kòb deja nan CQR, ou pèdi kòb nan TLC. Ebyen Legacy pa TLC, li pa CQR, paske li fèt de moun a moun. Pa gen moun k ap fin pran 25 dola pa w la pou l ale. Non. Paske avan menm ou rantre, ou sipoze fè don an. Lè w fin enskri, yo voye imèl lan ba ou, ou sipoze fè don an pou w ka apwouve. Kisa w ap tann? Ou menm ki p ap travay. Si w enterese, kontakte m kounya nan 829 765 38 04 pou m ede w chanje vi ekonomik ou. Ou p ap regrèt si w fè pati de Legacy. Ok, m ap tann ou. Ou p ap regrèt. Lajan reyèl. Se moun a moun ki fè l. Ou pa bezwen pè.